Ok, hello, hello guys, vin prepare avè m. Lè ke mwen gen yon sòti pou m fè, premye sa ke mwen fè, se cheve m ke mwen fè. Lè ke l fin fèt, aprè tout rès yo ap swiv. En sa k vin pase, mwen p ap montre nou tout detay kòman m ap fè pou m fè cheve m, men m ap fè li nan yon lòt videyo. Videyo a li fèt, m tou senpleman pa vle mete l nan videyo sa. Si m mete l ladan l, videyo a ap two long. Mwen kite l, m ap edite l, m ap mete li nan yon lòt videyo, e kòmsa m ap montre nou tout detay kòman m fè pou m kapab fè cheve mwen jan ke mwen fè l la, ok. Donk la, mwen sanse fini. La m ap kite nou. Mwen pral douche e answit m ap vin montre nou tout detay. Avan ke m al douche, kòm se jèl, mwen mete jèl nan tout tèt mwen. M pa vle l mouye paske depi l mouye, l ap retire modèl la, ok. Vin fè ke mwen mete yon foula e answit mwen pral douche, m ap pran nou aprè. La mentnan mwen fin douche, mentnan m ap vin fè mekòp mwen tou senpleman. La m ap vin retire foula la pou m kapab vin kòmanse fè mekòp mwen. Pou m kòmanse, m ap pran krèm, m ap pase, byen pase, answit m ap vin kòmanse avèk sosil mwen. Nou wè m retire foula la pou m kapab kite jèl la pou l ka sèch, paske m mete anpil jèl ladan l pou m kapab byen woule l jan ke mwen woule l la. E answit m ap kite li sèch, mwen mete yon van, nou pa wè li, men gen yon van sou tèt mwen la. E pou l ka byen seche rapid, paske mwen pa genyen anpil tan devan m. Lè l fin seche pou m kapab vin pase peny ladan l pou m ka dewoule l, pou m ka retire, pou m ka dewoule li, ok, pou m ka retire ti boul sa yo ke nou wè nan tèt mwen an. L ap vrèman bèl, l ap vin parèt vrèman on ti jan boukle, boukle, ok. La m ap fè sourcil mwen, epi aprè, la, m sanse, m bezwen fè yon mekòp vrèman senp, pa two sofistike, byen rapid, jan ke m di nou an, mwen manke tan, m oblije m ap eseye fè yon mini vlog pou, m ap eseye fè yon mini vlog pou nou, dakò, paske pwoblèm ki pase, mwen gen abòne k ap mande m vlog, pou m vlog pou yo, men, m pako gen chans. M pako gen chans pou m vlog, vin fè ke, m ap kòmanse avèk sa yo, ok? La mwen kòmanse avèk sa, e answit rete branche pou nou wè kisa m ap vini aprè. Menm mwen menm m pa konn kisa m ap vini aprè pou nou, paske, mwen genyen pa mal abòne k ap tèks mwen, k ap di m pou m fè vlog. Pou m fè vlog pou yo, ok? Donk, jan ke m di nou an, n ap eseye, n ap kòmanse dousman, dousman, epi n ap wè kote n ap rive, ok? Pandan m ap fè mekòp la osi, m ap pwofite pou m fè yon ti pale avèk nou, paske mwen genyen yon abòne ki ekri mwen pou li di mwen ke li genyen mari li, bon, pa vrèman mari l, paske li pa marye avèk li, men li tèlman gen lontan avèk li, li vin sanse rele l mari li, ok? Li vin aprann ke mari li genyen yon lòt fi akote, ok? Li tou senpleman t ap mande mwen kisa mwen panse, si m te kapab ba li yon ti eksplikasyon an videyo, pou m te kapab ba li avi pa mwen, èske pou l rete nan relasyon an, osinon si se pou l pa rete. E pandan ke m ap fè mekòp la, m ap jis tou senpleman di kèlke mo sou sijè a ke li voye pou mwen an, ok? Donk, n ap vin kòmanse toutswit, m ap ba nou avi pa mwen. E ou menm osi ki gen yon lòt avi, ki wè sitiyasyon an yon lòt fason, ou kapab toujou ekri yon kòmantè osi konsènan sitiyasyon ke dam nan li menm li retwouve li. Se yon jèn fi, men vwala, ok? Mwen di dam, men se yon jèn fi ki gen laj pa mal nou menm, k ap gade videyo mwen an, ok? M pa vle bay twòp detay, se sa fè ke mwen pa mete mesaj la, m pa mete non, mwen pa mete anyen, paske moun nan, se, li vle rete anonim, ok? Donk, vwala, ok. Jan ke m di nou an, mesye a li menm li gen yon lòt relasyon akote ke li pa t konnen, ok? Donk, mwen menm avi pa mwen, franchman, mwen pa ka pran desizyon pou ou, paske se ou menm ki nan sitiyasyon an, se ou menm ki konnen kòman ke w ap viv avèk moun nan, mwen pa konnen, mwen pa nan plas ou, e le pli souvan, paske li menm, kòmsi li, daprè sa ke li di mwen, li genyen zanmi li ke li rakonte ke zanmi li menm di li pou li kite, pou li ale, pou li bay vag, ok? Bon, mwen menm mwen mwen pa toutafè dakò, paske ou pa nan relasyon avèk moun nan, se moun nan ki nan relasyon li, se li ki konn kòman l ap viv, se li ki konn kòman ke li ye, se li menm ki konn, ki konnen an gwo kisa moun nan li menm ki anfas la, kisa li fè pou li, kisa li konn fè pou li, sa se li menm, donk m pa gen nul dwa pou m rele w pou m di w ke kite moun nan, m pa ka di w kite moun nan, ok. Desizyon sa, li revient a ou menm, se ou menm k ap konnen si se pou w kite l, a si se pa pou w kite l, ok. E kisa ki genyen osi nan zanmi, lè ke w ap rakonte zanmi on seri de sa k ap pase nan relasyon w, zanmi an li menm, li dèyè telefòn li, l ap di w fè sa, fè sa, fè sa, e otomatikman li menm, menm sitiyasyon sa vin tonbe nan jaden pa l, li menm li p ap fè l, ok. Se sa ke mwen aprann de zanmi, sa ke l ap di w fè a, l ap di w fè l, admettons, ok, li di w, l ap di w pou w kite nèg la, pou w pa rete avèk li, epoutan zanmi an li menm, si se li menm, li pa t ap kite moun pa l la, li tou senpleman t ap kontinye avèk li, ok. Donk mwen menm, sa ke pou m di w, m pa ka di w kite li, ok. Se ou menm k ap konnen si se pou w kite l ak si se pa pou w kite l, ok. Ok, ou te avèk moun nan, ou te nan relasyon avèk moun nan, ou pa t konnen, ou panse se ou menm ki ofisyèl, se ou menm li genyen, e lè ou vin aprann ke moun nan li menm, li gen yon lòt vi, li gen yon lòt relasyon, m panse ke fò w ta tou senpleman rele moun nan pou w pale avèk li, pou w wè ki desizyon l, kisa li konte fè, kisa l ap fè, kisa li konte fè, paske li pa ka rete avèk nou tou de, ok? Bon, aprè, sa depan, paske gen yon seri de moun ki ap viv antanke poligami, ok? Yo gen plizyè fanm, e yo marye avèk plizyè fanm, yo rete avèk plizyè fanm alèz. E menm yo ka pran 3, 4 fanm, yo mete nan yon sèl kay menm, nou tout ap viv ansanm, ok? Donk, gen anpil mesye yo ki deyò a, se kòmsa ke y ap viv. Men ou menm, antank Ayisyèn, ke ou pa abitye avèk sitiyasyon sa, ou pa leve ladan l, aprè, se ou menm k ap konnen si w ap adapte w avèk sitiyasyon an ke ou vin retwouve w ladan l, ke ou pa mande, ou pa mande, li jis tonbe sou ou, aprè se ou menm k ap konnen. Mwen menm, m te ka di w, ok, mwen menm m pa t ap rete nan sitiyasyon an. Mwen menm, si se te mwen menm, m pa t ap rete ladan l. Otomatikman, mwen pa konnen, ok, mwen avèk ou, toutotan ke mwen pa konnen. Men lè ke mwen vin konnen, se pa kòmsi se ou menm ki te rele m ki te di mwen, se aprann ke mwen aprann pou kont mwen, e ou menm osi, parèy, se di ke yo vin di w, e lè yo vin di w, ou jwenn prèv, ou wè pou kont ou, ou vin fè, ou vin wè, e ou vin wè ke se yon verite, aprè, sa se ou menm. Sa se ou menm. Èske w ap rele l pou di l ke ou konnen, ou konnen tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, e w ap montre l tout prèv ke ou gen nan men w yo, èske w ap rele l? Se sa ou ta sipoze fè, pou w rele l, pou w montre l tout prèv, ke avan ke ou montre l prèv, ou pale avèk li pou w wè kisa l ap di w, epi si w wè l ap nye tout sa ou di l yo, ou wè li nye yo, aprè w ap vin kòmanse montre l prèv. E lè w vin montre l prèv, epi w ap pran menm la pou w wè ke ou gen menm telefòn moun nan nan men w. E si w gen telefòn moun nan nan men w, aprè w ap tou senpleman bay moun nan yon kout presyon, w ap di, enben oke, w ap rele, e se pa vre, ou p ap rele, an oken ka ou pa gen pou w rele fi a pou w di l ke ou pa gen pou w rele li, oke. Men ou ka bay moun nan yon presyon, tou senpleman, ou di l ke, oke, m gen nimewo l, menm nimewo l ou genyen, ou ka kontakte l pou w di l ke li avè w depi tèl, tèl, tèl ou tèl dat. Oke? Vwala, donk, daprè mwen menm, se tout sa yo ke ou ka fè jis pou w kapab wè ki kote mete, ki kote moun nan li ye avèk sitiyasyon an, ou montre l ke ou konnen, paske ou ka la, w ap jwe, w ap jwe ke ou pa konnen, ou pa okouran, e poutan w okouran, w ap plere nan kwen w, e ou p ap viv avèk moun nan, tout bagay sa yo. Donk, vwala kwa, ou pa marye avèk moun nan. Bon, lè m di ou pa marye avèk moun nan, sa pa ba w, sa pa bay moun nan otorizasyon, otomatikman si ou marye avèk moun nan, pou moun nan, si l al wè deyò, si l gen yon lòt relasyon deyò, sa vle di pou w rete avèk li paske w marye avèk moun nan. Non, kòmsi lè m di ou pa marye avèk moun nan, vin fè ke gen yon seri de etap ou pa ko pran avèk moun nan. Sa vle di ou gen tout chans ou devan w pou rekòmanse. Ok, pou rekòmanse avèk yon lòt moun, ou sinon, ou pa oblije, ou pa oblije rete nan relasyon an. Men sa, sa ap depann de ou menm, se pa mwen k ap di ou pou kite moun nan, se ou menm k ap konnen èske w ap kite l, èske w ap rete nan sitiyasyon an, èske l fè w byen, ak si l pa fè w byen. Dakò? Bon, m panse ke m ap rete la paske mwen prèske fini mekòp la, m te di nou sa, pandan ke m ap fè mekòp la, m kapab eksplike nou sitiyasyon an, kòman ke li ye, m ka bay avi pa mwen osi an menm tan. M panse m di tout sa m te gen pou m di, ok? Donk, jan ke m di nou an, pa ezite di mwen an kòmantè, ou menm, kisa w panse de sitiyasyon an, ke jèn fi la li menm ki avèk yon mesye depi lontan, ke li vin aprann ke moun nan li gen de relasyon ou plizyè menm. Paske defwa ou ka panse moun nan se yon sèl relasyon li genyen, poutan li gen lòt ankò ke ou pa konnen. Se tou senpleman l ap jwe nou tout an menm tan. Ok? Donk, pa ezite mete avi pa w an kòmantè kòmsa moun nan li menm li p ap reponn, men m gentan konnen l ap swiv kòmantè yo kòmsa pou l kapab wè e avi lòt moun kisa yo di. Ok, kòm mwen te pwomèt li pou m te fè videyo a, pou m te bay avi pa m nan yon videyo, ok, se bon, ok. Donk la, m ap vin kòmanse prepare m. La mwen fini fè mekòp mwen, m ap vin prepare m pou m kapab montre nou kisa m ap mete sou mwen, ok. La mwen gen de wòb sa yo ke m ap chwazi youn ladan yo pou m mete, e mwen pa ko konnen kiyès m ap mete ladan l yo. M ap vin eseye youn ke mwen pa ko mete. M ap vin eseye l pou m kapab montre nou l. Mwen gen youn ladan yo ke mwen mete deja. Sa ke mwen mete deja, m p ap eseye l paske mwen gentan konnen kòman li ye sou mwen deja. E sa m pa ko mete a, se li menm m ap vin eseye pou nou, pou m kapab montre nou kòman li ye sou mwen, ok? Sa se wòb nwa sa ke mwen pran. Ok, donk, jan ke n ap swiv, se bon, mwen gentan mete li sou mwen, e mwen mete yon soutif, malgre nou pa wè li, men li pa gen manch, paske wòb la li menm li san manch, m oblije mete yon soutif ki san manch pou l pa parèt. An gwo, se kòmsa, si w ap mete yon wòb, w ap sòti, w ap fè yon gwo sòti, e w ap mete yon wòb ki pa gen manch, paske li toujou bon lè w mete yon soutif ki san manch kòmsa pou li pa parèt. Nou wè la mwen mete youn, li pa menm parèt. Se kòmsi m pa mete soutif, men mwen genyen youn anba li, ok? Donk sa se premye wòb la li menm m ap eseye. Bon, nou wè mwen montre nou de wòb e nan foto ke mwen mete avan debi videyo a osi, nou wè yon lòt wòb sou mwen. Bon, bagay yon ti jan konplike, mare nan men m, paske pwoblèm ki pase, mwen eseye 3 wòb nwa. Bon, se nwa sèlman mwen eseye paske se nan yon fèt danivèsè mwen prale, fò tout moun, fò w abiye an tou de nwa. Ok, tou de nwa vin fè ke se yon wòb nwa ke m ap chèche, se yon teni nwa ke m ap chèche pou mwen kapab mete, ok? Donk la, se bon, mwen fini. Mwen eseye sa, e answit, m ap vin mete lòt la pou nou ka wè, paske la m vin mete, se kòmsi m vin wè mwen twò, se pa twò abiye, men twò seksi, m te kapab di. Wòb la twò seksi sou mwen, m ap vin mete yon lòt ki yon ti jan ki plis klasik, e m ap vin montre nou alafen, ok? Donk, an gwo, lè m fin mete wòb mwen, mentnan m ap vin mete, m ap vin chanje boucle d'oreille, sa, mwen gen yon pwen, mwen gen yon pwen nan zòrèy mwen deja, m ap vin mete yon lòt pwen, men lòt pwen an l ap yon ti jan pi gwo ke sa mwen genyen nan zòrèy mwen an. Mwen tou senpleman renmen mete pwen, ok? Kòm m pa vle abiye twò ekstravagan osi, se sa k fè ke m ap eseye abiye plis senp posib, ok? Epi la mwen gen mont mwen m ap vin mete, answit m ap vin mete yon pafen ki se Marc Jacob, ke m ap vin mete tou senpleman. E answit m ap vin montre nou chosè ke m ap mete a osi, valiz osi ke m ap vin montre nou osi, kisa m ap mete avèk li. Bon, m pa t gen, m pa t chwazi, m pa t mete bijou, m pa t mete bijou paske m pa t mete yon, m pa t chanje, m pa t chanje bijou. Mwen tou senpleman gade menm bijou a, epi mwen gen sandal sa ke mwen te mete, men lè nou rive alafen, n ap vin wè ke mwen pa t mete sandal sa ankò, mwen te deside mete yon lòt modèl sandal, e sa se valiz sa ke m ap vin pòte avèk nwa la, paske m pa t vle pote valiz nwa, mwen gen valiz sa se ki, wè, jan ke m di nou an, valiz sa ki se youn nan kado Nowèl ke mwen jwenn ane sa, ki vrèman bèl, nou wè kòman li bèl? Ah non, koulè a two bèl, vrèman bèl, mwen vrèman renmen li. E nou wè etikèt la ladan l, mwen tou senpleman ap deside retire etikèt la e m ap vin pòte li avèk nwa la pou l kapab vin kase e kase nwa la, ok. Valiz sa jan ke nou wè l la, li gen yon gran manch ke ou kapab pòte li avèk manch osinon nan men jan ke nou wè mwen ap pòte li la. E osi ou kapab kenbe li, elimine tout manch yo, epi ou just kenbe li nan men w kòmsa osi ou kapab pòte li avèk li jan ke nou wè mwen fè la, ok. Look final lan se sa ke li bay, ok. Sak a men, ti talon, e boom, se sa ke li bay. M pa konn sa nou panse, pa ezite di mwen an kòmantè. Men pwoblèm ki pase, mwen deside chanje mwen, ok. Mwen mete yon lòt, jan ke m di nou an, look la se all black ke li ye, vin fè ke m deside chanje, mwen mete yon lòt wòb. Sa se wòb sa ke m ap mete avèk 3 bouton devan, yon ti jan fann devan osi, e manch long. Boom! Se sa ke m ap vin eseye, epi kòmsa nou kapab di mwen, pa ezite di mwen an kòmantè, kiyès ki te plis prefere nou e nan 2 wòb sa yo. Bon, nòmalman se 3 wòb, men lòt la m te deside pa t eseye li ditou paske m gentan konnen ki kòman l ap fè sou mwen. Mwen mete lòt la deja. Sa osi mwen mete l deja. Sa osi mwen mete l deja. Men lòt la m pa t eseye a, mwen mete l deja, m gentan konn kòman l ap fè, li yon ti jan sexy osi menm jan avèk sa mwen sot eseye a. Mwen yo twò sexy, yo twò plake, yo twò ok, paske se te yon fèt danivèsè moun legliz, m te kapab di. Donk vin fè ke m te vle abiye yon ti jan abòdab avèk fèt la. Ok? Donk vwala, m vin deside chanje mwen tou senpleman e mete wòb sa avèk yon ti senti e li gen yon fant devan, m mete yon kolan anba li paske lè ke w ap mache e wòb la li ou wè fant lan byen byen. Lè w kanpe debou kòmsa, ou pa two wè l, men otomatikman ou kòmanse ap fè pa an avan la, fant lan li parèt paske van, wòb la tèlman leje e van pran l al avè l epi ou wè tout fant lan li parèt. Kòmsi si m ta pral nan yon dine avèk yon zanmi, avèk zanmi bagay sa yo, m te ka mete li jan ke nou wè l la. Men, kòm se nan bagay legliz, m oblije mete yon kolan anba li, epi boum, boum, boum. Ok, mwen gen anpil bagay mwen bliye mete nan vlog la. M tèlman pa abitye vlog, mwen bliye, ok? Donk, m vin pa t chanje, m vin pa t chanje valiz, m pote menm valiz la, paske nou wè kòman li fè, vrèman klasik, ti talon, sa se sa ke mwen te mete, m pa t mete lòt transparan ankò. Mwen bliye montre nou kote m fè zong mwen, mwen bliye montre nou kote ke mwen demele cheve yo, ok? Donk, la jan ke nou wè, mwen bliye pran videyo sou wout la, e m gen anpil bagay mwen bliye, ok? Donk, la, m sanse gentan rive nan fèt la, la, ok? Sa se dekorasyon an, m ap vin montre nou tab, m ap vin montre nou manje. Ouh! Dezole, ok? M ap vin montre nou manje yo, epi se tou, pa t gen gran choz, ok? Mwen tèlman pa abitye vlog, mwen bliye tout bagay sa yo. M fè zong mwen, m te vin fè zong mwen apre, mwen bliye fè li an videyo. Bon, m te prese osi, men si m te sonje, m t ap gentan fè l. E jan ke m di nou an, cheve a li menm, mwen te retire tout bouk yo ladan li, e m pase peny, m pase bwòs, nou wè rezilta kòman li te ye. M bliye montre nou tout bagay sa yo, ok? Donk, se videyo sa m te pote pou nou, m swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefètke ou pran tan pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Si w pako fè sa, envitasyon espesyal pou ou, pa ezite abòne, renmen videyo a, si w vle plis vlog kòm sa, pa ezite di mwen an kòmantè, ok? E pa ezite swiv mwen osi sou Instagram, sou TikTok, Snapchat. M ap ba nou randevou pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Mentnan mwen pral manje. Mwen pral manje, sa se manje yo. M di kòm se vlog m ap vlog, m pa ka pa pran yo an videyo. Si m pa t ap vlog, m pa t ap pran yo an videyo. M pa t ap pran manje moun yo nan videyo, men kòm m di m ap vlog, m di, ban m ba nou yon ti plis. Ban m ba nou yon ti plis nan videyo a, m oblije montre nou yon seri de detay. Nou wè menm manje m ap manje, m montre nou osi pandan ke m ap manje, paske se vlog m ap vlog. Nou wè zong mwen, m pa konn si nou wè li byen, paske pa t genyen bokou, bokou de limyè kote ke mwen te ye a, nan espas kote m te ye a. E vin fè ke ou pa two wè zong lan byen, men mwen te fè zong mwen jan ke mwen te di nou an. Men nou pa t wè tout sa yo an videyo. Dezole, gen anpil bagay m pa montre nou, m bliye. M bliye montre nou, ok? Donk la mwen tou senpleman ap manje, epi aprè, n ap pran wout la pou n rantre, ok? M ap di nou a byento pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Gwo gwo bizou. Bye!